C'est du jamais vu. Yon fenomèn ekstraòdinè. Yon Ayisyèn ki gen sèlman 19 lane ki pote non Ariana kraze Afrik kote li menm l al patisipe nan yon konkou. Moun santi bon, si gen Ayisyen la, fè m kòmanse wè drapo nou paske se sa k rele premye pèp nwa k te vin endepandan. Kisa konkou sa ye menm? Poukisa Ariana se sèl grenn Ayisyèn k ap patisipe nan konkou a e se li menm jiskaprezan k ap kraze konkou a? Moun santi bon, rale ti chèz ba w, fyète pral anvayi w lè m pral ba w tout enfòmasyon sou koze Tchawou House of Challenge lan e kisa Ariana ap fè. Wa sezi tande kisa Ariana di, ann tande. Kèk lòt nasyon k ap pale de nou les Haïtiens. Live yo, jan live yo ap monte, les vidéos, les habits, rad ke m ap mete, tout bagay, tout sa yo konte. Et je vous jure, m bay mwen a 100 pou 100 pou. Mezanmi, plenyen an kòmanse nan entènasyonal la. Sa w tande a moun yo, yo poko ka konprann fenomèn sa. 200 000 likes. Ha! Donc on a même bien fait de couper les commentaires. Ça veut dire qu'on devait voir 1 million de vues, 5, 200 000 likes, peut-être 2 millions de commentaires. Parce que vous envahissez. Je dis, hein, en Haïti, c'est combien? Vous êtes combien là-bas? 1 milliard de personnes. Ou pa konn jòj, monsieur l'Africain. Vous ne connaissez pas ce que sont les Haïtiens. Nous allons vous montrer de quel bois dont nous nous sommes chauffés. Nou pral moutre w sa k rele Ayisyen. Moun santi bon, si fyète anvayi w menm jan ansanm avè m, rale ti chèz ba w. A ki gen sèlman 19 lane. Li se pèsonaj ann Ayiti ki pi popilè. Sou kont TikTok li, li gen 14 milyon followers. Ebyen, gon konpetisyon ann Afrik kote se Afriken sèlman ki toujou patisipe ladann ki rele House of Challenge. Lè yo monte sou TikTok, yo gade yo wè ti pa nou an, yo wè Ariana pa nou an, yo wè bèl grenn fanm pa nou an, ki gen 14 milyon moun k ap swiv li, yo di, a, menm lè se peyi Afrik sèlman ki la, Ariana, ann patisipe nan konkou a. Ariana potko menm konn kisa bagay la ye. Li di wi, l ap patisipe. Konkou a se kisa? Se sa w ap gade dèyè m yo la yo. Se danse, se aprann kilti Ayiti, men ou konnen, nou menm ansanm avèk Afriken yo, nou gen menm prèske kilti, nou se pèp nwa ansanm, nou te nan esklavaj ansanm, nou se frè, nou se sè. Ou konn tande pale de Ibrahim Traoré. Sa w tande a? Afriken yo tonbe plenyen. C'est du jamais vu. Yo pa t konnen. Envite Ayisyen nan afè yo se tèt chaje. Ayisyen anvayi. Ariana annik fè yon ti videyo kote l mande pèp ayisyen men ki kote videyo challenge yo ap pase pou al sipòte l la. Ah ah! Hey! Nou menm Ayisyen kote w wè nou ye la n ap goumen antre nou, n ap batay antre nou men depi n gen ti grenn pa nou deyò nou ini nou, l'union fait la force pou nou sipòte grenn pa nou. Men kòman Ariana t ap voye nou nou menm lame a. Ayisyen al anvayi, ann tande. M ap fè nou konnen ke y ap lage yon videyo sou kont NBCO TV an, kont YouTube li, a 8 è Togo l ap 4 è Ayiti jodi an. Videyo ki gen plis views lan, y ap ba l yon iPhone. Se poko konkou an non, y ap ba l yon iPhone 17. Ok, kouri vit, motive pou nou ale gade videyo. Pa gade videyo lòt moun. Gade videyo pa m nan sèlman silvouplè. Epi videyo a fè 10 jou, aprè 10 jou y ap retire l, y ap bay moun ki gen plis views lan yon iPhone. Fè tout 10 jou an motive pou nou te ka gen iPhone nan, pou nou bat nan tout sans. Mwen renmen nou anpil. Viv Ayiti! Sa sèlman Ariana te bezwen pou l te di, epi pou wè Ayisyen nan tout kwen mond lan rive. Yo debake. Ayisyen anvayi. Ayisyen kraze. Bèl ti jèn fi 19 lane k ap aprann diplomasi ki ap viv ann Ayiti. Kote w wè l ye la a, li poko janm, bon, si l mete yon rad dekòlte, se sa w ap gade sou li la ak rad dekòlte. Tout kò l toujou fèmen. Li pa janm nan griyen devan, griyen dèyè. Li pa janm nan di betiz, li gen 14 milyon follower. Mezanmi, sa w tande a, Ariana annik fin voye moun al anvayi. Ariana annik fin voye moun Ayisyen debake. Sa w tande a moun santi bon, menm Ariana li menm li sezi pou l wè kalte aksyon ke nou menm Ayisyen nou fè. Oh oh! Tout Afriken, se pa, e pa sèlman Afriken non. Non. Gon pakèt lòt nasyon k ap pale de nou les Haïtiens. Yes. Live yo, jan live yo ap monte, Wi. les vidéos, les habits, Men sa k rele rad ke Ayisyen m ap mete, tout bagay, tout sa yo konte. Et je vous jure, m bay mwen a 100 pou 100. pou peyi m. M bay mwen a 100%. Depi lè m potko vini o Togo. M ap mache toupatou. Dokimantè lan m fè l nan, yo te ban m. Bravo, ma chérie. Yo te ban m. Tu es notre fierté. Dokimantè lan m fè l nan sèlman 4 è. Lè m al dè viza yo ban m refi. M kriye nan anbasad lan, m di fòk yo ban m viza paske m vle al reprezante. Les Haïtiens, on ne Ayayay! Paske l vle al reprezante, yo pa t ba l refi pou kont li. San l pa gen èd gouvèneman. Li batay pou kont li. Ebyen, lè l rive, ayayay! Pèp ayisyen rive, moun santi bon. Lè yo mete videyo a sou paj mèt challenge lan, moun k ap fè konkou a, nou menm Ayisyen nou rive. Nan 8 èdtan, 1 500 000 moun te gentan gade Ariana. Konkou a se kisa? Moun ki gen plis views la, jan n te tande Ariana di, se li menm k ap gen iPhone nan. Moun Afriken yo menm gentan kòmanse, yo panse yo nan konkou, nou menm se chofe n ap chofe. Nan chofe sèlman, nou tèlman anvayi, 1 500 000 moun gentan gade videyo Ariana nan mwens ke 8 èdtan. Tèt Ayisyen yo cho. Hey! Gen plenyen lòt bò a. M kriye nan anbasad lan, m di fòk yo ban m viza paske m vle al reprezante. Les Haïtiens, on ne joue plus avec vous. Oh, oh, qu'est-ce que vous pensez? Petit test. Vous pensez quoi, monsieur l'Africain? Vous pensez que nous, les Haïtiens, on laisse d'autres nations jouer avec nous? Regardez-moi bien. Vous êtes nos frères. So, on a pitié pour vous. Ce n'est rien dans ce que nous faisons là. Parce que nous sommes les pionniers. Hein? C'est nous qui avons fait à tout le monde. Nous avons fait reconnu l'esclavage dans notre pays. Il n'y a plus d'esclavage. Vous ne savez pas ce qu'on a fait? Oh, oh. Comme ça, là, vous êtes déjà à 1 million de vues en 5 heures, papa. 200 000 likes. Ça, c'est rien. Donc, on a même bien fait de couper les commentaires. Ça veut dire qu'on devait voir 1 million de vues, 5 heures, 200 000 likes, peut-être 2 millions de commentaires parce que vous envahissez. Nous envahissons. Je dis, hein, en Haïti, c'est combien? Vous êtes combien là-bas? 1 milliard de personnes. Nous sommes combien là-bas? Nou pa bezwen konn konbyen nou ye, non? Nou, chak grenn Ayisyen anndan yo gen 11 milyon Ayisyen. Nou nan zen antre nou, n ap goumen antre nou, n ap fè kont antre nou. Men lè n gen san n deyò, nou pa kite l deyò. Se sa k rele deviz l'union fait la force nou an. Je crois que vous n'êtes même pas 12 millions, hein. Hey! Eh, monsieur l'Africain, n'essaie pas de nous compter. Vous, ah, vous n'allez pas réussir. N'essaie pas, n'entre même pas dans ce jeu-là. Oh, monsieur l'Africain. Ah ça, vous dormez même. Vous n'êtes pas en couple. Nous sommes en couple. Nous avons des enfants. Nos enfants sont là aussi pour demander leurs camarades de classe de regarder Ariana pour nous, de voter pour Ariana. Sa w kwè, monsieur l'Africain? Yes. Hey, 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 hey. Bah, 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 bah. Vous êtes qualifiés pour la Coupe du Monde, pardon, gardez l'autre là. C'est comme si bientôt le Sa poko anyen devan sa n pral fè nan Coupe du Monde la, monsieur l'Africain. Gouvernement haïtien ils vont faire un budget pour Ariana. Ha! Eh ben, laissez-moi vous dire, on n'avait pas de gouvernement pour nous aider avec Ariana. Ariana avait commencé toute seule et maintenant le peuple haïtien l'embrasse. Nous ne sommes seuls. Par contre, sans le gouvernement, sans l'aide du gouvernement, parce que le gouvernement reste à écouter les Blancs. Sans l'aide du gouvernement, nous, le peuple haïtien, nous embrassons, nous envoyons des cadeaux, nous sommes prêts. Notre petite Ariana est entre vos mains. Nous allons vous montrer de quel bois dont nous sommes chauffés. N ap moutre w ki paten n chofe. Ne nous frustrez pas, hein. Hey. Merde. Hey. Afriken yo panike. Non, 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 non. C'est, mais, hey. 1 million de vues en 5 heures. Wi. Ah. 1 milyon view nan 5 è tan. En tout cas, les gars, 5 heures, 1 million de vues, 200 000 tapes. Se sa k rele Ayisyen an. Ça veut dire qu'en 24 heures. Pa chèche konprann fenomèn ayisyen an, mesye Lafriken. Se nou menm ki premye pèp nwa ki te vin endepandan. Se nou pyonye. Se nou ki fè mond lan rekonèt ke nwa, esklavaj pa dwe fèt. Ou pa wè gen 153 peyi ki rekonèt esklavaj se te krim ki pi odye ki gen nan mond lan? Ebyen, sa k fè w wè yo rekonèt li, se paske nou menm Ayisyen, nou te di, nou fè twòp tan nan plis pase 200 zan nan esklavaj. Nou te reyini, nou batay avèk lame endijèn, nou te gen nan tèt nou Desalin, gason sa, epi nou goumen. Jounen jodi a, si w tande y ap pale de rekonesans dè dwa de lòm, se nou. Nou se premye pèp nwa ki endepandan. E se sa n ap montre w la, depi n gen yon grenn moun nou nan lari, nou deyò nan lòt nasyon, wi, Afriken se frè nou, men nou pi gran nèt. Se nou k soti anvan. Se fyète sa k anvayi nou la, wi, mesye Lafriken. En 2 jours, en une semaine. Non. Mi ma dòmi. Ma! Non. Gen bagay, wi. Bon. E yo oblije moun santi bon, views yo tèlman ale pi vit, w ap gade pou wè, lè yo mete videyo pou lòt moun, yo gen 21, gen 30, sa k te pi pre a te gen 300 000, pandan Ariana te gentan nan 1 milyon. YouTube di se wobo. Yo trete nou wobo, nou menm nou konn fòs nou, nou konnen e pa wobo n ye, nou konnen se Ayisyen. Lè moun santi bon yo anvayi anba videyo m yo, tankou videyo sa yo, men y ap pataje l nan tout gwoup, y ap like li. Sa w konnen? Ayayay. Se konsa nou ye, nou pa ka kòmante anba videyo a, paske YouTube fè konnen se wobo l ye, gen twòp moun k ap kòmante. Kounye a, moun ki òganize konkou House of Challenge lan, li oblije vin rakonte moun yo men kisa bagay la ye, ki fè nou pa ka kòmante. Pour mettre un peu la lumière sur la chose par rapport aux commentaires, autant pour moi sous la vidéo d'Ariana, les commentaires qui ont été désactivés. Vous savez, House of Challenge, c'est toute transparence. Donc déjà, je mets ici trois captures, vous voyez les paramètres, toutes les vidéos, c'est la même chose. Maintenant, pour que vous puissiez comprendre comment ça fonctionne avec l'algorithme aussi, puisque, et je mets aussi ici là, quand vous faites un peu de recherche, vous allez voir, chacun peut faire ses recherches et voir. Puisque les chiffres sont montés rapidement, YouTube pense d'abord à un spam, autant pour moi. Quand ils pensent à un spam, ils vont d'abord désactiver les commentaires et ils vont checker tout ça. Donc après 1 ou 2 jours, s'il y a eu spam, ils vont retirer tout ce qui était spam, en vue, en like, en commentaire, tout. Ils vont tout retirer, mettre ce qui est organique, ce qui est normal. Donc nous, de notre côté, ce qu'on fait, on a mis 12 vidéos sur YouTube, les 12 documentaires de candidats, avec les mêmes paramètres. Maintenant, l'algorithme de YouTube, le reste, c'est l'algorithme. Si tout est normal, ça va réapparaître normalement. S'il y a eu spam ou bien quoi que ce soit, ils vont retirer. Afriken yo nan rakonte, yo moun santi bon. Yo oblije nan rakonte paske Ayisyen mande kòman fè kòmantè Ariana yo dezaktive. Kòman fè yo pa ka wè bèl fanm yo a? Kòman fè yo pa ka wè bèl bote nou an? Bèl jèn ki itilize rezo a jounen jodi a pou l fè kisa? Pa pou l vann kò l, pa pou l denigre moun, pa pou l fè zen, men pou kisa? Pou l vann la beauté haïtienne, pou l montre ke nou kapab. Ebyen, jodi a, opòtinite a ouvè pou Ariana, ke li an Afrik, o Togo spesyalman, l al patisipe nan yon konkou kote li reprezante peyi l ki se Ayiti. Mwen espere videyo sa a, eksperyans Ariana a, sèvi ansanm avèk tout ti jèn fi ki ta renmen vin sou rezo a. Gade pou wè, wi, lè w mete kò w toutouni, li bay views ansanm avèk like. Men pa gen okenn kote yo pral mande w pou al reprezante yo, moun ki gen pi bèl bouboun, moun ki konn gouye plis. Pa gen sa la a. W ap gade la, wè se bèl ti dans, wè tout moun byen abiye, wè tout moun ap, kòmsi moutre peyi yo. E sa k bèl la, bat pou yo toujou gen enterè nan ou pou yo vin dèyè w. Jodi a, Ariana li menm li kraze tout lòt peyi Afrik yo. Ou mèt mete tout peyi Afrik yo ansanm, li p ap egal avèk Ariana. Ariana di w tout kote y ap pale de li. Nasyon k ap pale de nou les Haïtiens. Wi. Live yo, jan live yo ap monte. Lè Se nou y ap plede pale de nou. E se sa ki moutre ke nou menm Ayisyen nou fò. Nou kapab anpil. Nou kapab fè bèl bagay. Pou moutre kòmsi pouvwa nou genyen. Pou moutre nou kijan pou nou itilize rezo a ki kapab ba nou opòtinite. Jodi a, Ariana o Togo an Afrik.